Bonjou, bonswa entènèt, bonjou lemond antye, bonjou dyaspora yo. Bonjou moun k ap redi travay pou yo reyisi a. Bonjou tout moun ki anvi wè fanmi, zanmi yo. Mwen fè videyo sa a konsènan yon pakèt moun k ap di m voye nimewo m ba yo pou m ba yo limyè sou sa k ap fèt la. Wi, l se yon reyalite, Brezil san viza. Men fò n gen pasyans, e pa anpil tan. Li pa menm pran 3 mwa menm m ta ka di. Men eseye tande sa m pral di a. E tandiske mwen kite nimewo telefòn mwen anba. M ka bay tout moun sa pou yo fè, m ka ba w konsèy, m ka ba w kibò pou w ale, kijan pou w jere sa, kòman w pa menm lakay ou ka jere sa. E mwen fè l se paske m vle ede yon pakèt moun. E gen pafwa tou ou fè yon bagay, sa fè ke mwen menm kèlkeswa lè jan moun ap rele ya di kòman yo ka ede m nan yon sans non. M pa vle anyen nan men moun pou ki rezon moun pa di te moun e paske m rayi raketè mwen menm. M pa ba yon nèg manti. Mwen m rayi raketè. M pa vle wè sa. Kèlkeswa youn t ap tande m ou pa t tande m, mwen di l mwen rayi raketè. Paske w ap gade pou moun nan fè 3, 4, 5 mwa, 1 an, 2 zan, 6 an, 4 an ap sanble yon ti kòb pou l ta antre yon pitit, 2 pitit. E pou yon raketè annik pase l pran l nan men l. Men m panse sa y ap fè kounye a la, pwosesis sa la bon pou pil malere yo. E m pa t vini pou m pale non, jis mwen kite nimewo telefòn mwen anba l, m pa t janm vle kite l. M p ap janm kontra moun tou, jis m ka bay yon moun men sa pou fè, men sa pou pa fè, men sa pou fè, men sa pou pa fè, pou w ka ede. Sa vle di m panse gen youn ki pral kòmanse la, gen youn ki fini, gen youn ki pral kòmanse la, jou k ap 30 la. Jou k ap 30 la, e moun ki gen chans rele m omwen de 20 moun, ay m pa fè tèt mwen cho. E jan m te fè l premye fwa, m te pran 20 moun, 20 moun ki gen chans rele, m ka kenbe 20 moun. M eseye voye, rann yo sèvis la, m voye non yo ale nòmal. E tout bagay gen pou l pase byen pou nou. Sa fè m pa bezwen goud nan men moun, e pou moun k ap di yo bezwen 2000, 1000, 200, 300. Non, nou pa vle sa yo nan men moun. Ok? Nou pa vle sa yo. Men kanmenm m panse Bondye ki gen tout pouvwa a ap ede nou pou n fè sa. Sa vle di mete tèt nou an plas. Lè yo di nou fè tèl bagay pou nou konprann. Lè yo di nou fè tèl bagay pou nou konprann. Lè yo di fè yon bagay pou nou konprann. Sa vle di m pa t vle pou m vini pou m te pale anpil. Jis m te bezwen pou sa ba nou. M panse Bondye nan syèl la ap pwoteje nou. Pa bliye abòne, kòmante e pataje videyo a. Sa vle di depi m jwenn ankourajman sa yo, tout sa m jwenn ki bon, m ap toujou pote pou nou. Pase rèv nou se pa fè sa ki mal yo. Rèv nou se ankouraje tout moun ki anvi viv avèk fanmi yo. Yo lwen pafwa ke yon bagay mal konn pase se dèske nou se kò imen. Eske nou konprann sa m ap di a, sa m p ap di a? Sa vle di, e moun ki gen chans e avan 20 moun sa m di a, ki gen chans rele m mwen ka toujou di yo men sa pou yo fè, men sa pou yo pa fè, men sa pou yo fè. Anpil moun ki te rele m tou, m te di m ap tounen yo mesaj la. Si yo ta gen chans wè videyo a e si m pa rele nou, e pa fòt mwen non, m gad pou nou wè si nou ta ka rele m pli vit ke posib. M te ka ba nou kèk ti konsèy. Pandan m di nou sa, mwen pa chita, mwen pa gen tan. Nou ta rele m oubyen nou kite yon mesaj sou nimewo sa nou wè a. Nou wè m poko fè nou repons. Poze, poze. Èske nou konprann? Poze. Nou konprann sa m di nou? Poze, n ap jwenn repons la. Paske ou konnen, nou nan yon peyi fò n travay. Fò n manje, fò n bwè. E pou sa m di nou m ap goumen pou nou, m ap lite. Pa bliye pataje, like, kòmante tout videyo a, abòne. Chak lè m wè yon grenn abòne moute kè m kontan paske m ta renmen anpil bagay ki nan tèt mwen m ta pataje l a moun ki lwen, a moun ki manke konprann, ak moun ki bezwen yon èd ki pa ka jwenn li, mwen anvi fè sa. Men pataje yo mal pou yo pataje. E w ap wè moun yo plis ale abòne avèk moun k ap fè yon seri de bagay. M pa di yo pa bon non, chak moun gen yon bagay yo ka fè pou pase. Men yon bagay ki, m pa konnen, sitou yon peyi nou an, men kòman l ye. Nou pa ka travay menm jan avèk Afriken. Afriken gen yon jan l travay. Depi w wè Afriken lage yon bagay pip, jodi a w wè l avèk 10 abòne. Demen si w al ladan w wè l avèk 80, a 200, a 400, a 500, a 600. Sa vle di yo demontre yo ankouraje moun yo k ap fè l la. Lòt nasyon yo menm jan. Sèl ti peyi nou an yo chwazi moun pou yo abòne. Pafwa ke moun nan konn fè yon bagay ki pa menm gen sans menm pliske li gentan se yon gwo moun, li gentan moute, li gentan fè tèl bagay, bon, yo chwazi abòne. Men mwen menm, mwen m vle pote yon bagay pou nou. Ede nou avèk sa nou pa konprann. E yon bagay nou pa konprann, poze m kesyon. Yon bagay nou ta renmen vi konnen, poze m kesyon. Yon bagay nou ta renmen tande, poze m kesyon. Pou m ka pote l pou nou. E m ap travay. Depi m vini m moute sou òdinatè m oubyen m ap chèche konnen pou m pote pou nou. Paske travay pa dous. Pou fè lajan, li pa dous. Lè w leve nan vanjou, gen de lè ou pa menm ka leve menm. W ap detire ti kò w kèlkeswa peyi ou te ye a. Pafwa w pa santi w ka al travay. Men ou konnen ou gen responsabilite, pitit, madanm, fanmi, fòk ou al travay. Pa bliye kòmante, like, pataje, abòne avèk videyo yo. Sa vle di, n ap travay pou nou e nou p ap dòmi. Tout jounen, n ap chèche sa ki bon pou nou pote pou nou. Sa vle di, pa bliye fè sa m di nou an. Moun ki gen tan, ou rele, si m poko kite, si nou ka kite yon mesaj, kite l. Si nou ka, bon, m pa di rele, pa rele, m p ap ka pran l. Si yon moun rele m pafwa, m pran l, konn se yon chans li ye. Men li p ap fasil. Sa vle di, jan nou fè a, ekri nou ka ekri, anba kòmantè yo tou, nou ka kite yon bagay, m reponn nou. M di nou sa, pataje tout bagay nèt. Se la a nou prale, pa bliye fè sa m di nou fè a, pa bliye abòne, kòmante, pataje, like. Sa vle di, n ap travay di pou n pot bon rezilta, nou p ap dòmi. Nou menm nou mèt dòmi, mwen ap travay pou nou. Paske m pa gen dòmi nan je m. M ta renmen fè kè nou kontan. Demen si vle, si yon jou nou ta kontan, moun di wi.